Men what's up YouTube, nou gentan ki moun deja YouTube nice, ouvè kò n laji kò nou. Deja nou gen ki moun avè nou? Godley. Ankò. Zo Mike. Nou gen No Limit Don. Sa shit, sa shit, ok. Se twalèt. Guys, jodi a la, jodi a la nou pote yon ti senp videyo pou nou guys. Ou konnen, m pap lage nou konsa, so ti videyo jodi a, se tankou m pral poze nèg yo kesyon. Ok, pa egzanp, on egzanp, m ka di nèg yo krik, nèg ya di m krak, and then m a di kesyon an, depi yo di m bagay lan, repons lan. Yeah. Ok. Pou ta poze m kesyon sa, fò ta fimen krak. Ok, ok, bagay lan, nèg ki reponn plis kesyon an, nèg ki reponn plis kesyon an, l ap jwenn yon lajan. Bon, m poko ap di konbyen lajan l ap jwenn. Non, monchè, di konbyen kòb la? Konbyen kòb li ye? Yeah, konbyen kòb? How much? Ah, nèg ki reponn nan ap jwenn 50 dola. Shit. Ah, ok. So how many questions though? Shit, m kwè li 12 or 16 question. Shit, alright, alright. Yeah. Ki kesyon yo? Kesyon lekòl? Bèg lekòl? Mwen m pa t fò lekòl non mwen. Bon, se konsa, poze. Alright. So. Men, sèl se matematik, m ap fann li. Matematik? But ou pa ka poze m sa yo. Mesye, si se bagay lekòl, m pa ladan l menm. W ap kouri. Ret la, ret la. Apa nèg y ap kouri, man. Come on, y'all boys. Te pi mal pase m, wi. Damn, that boy tripping. M pa t ap janm poze bagay lekòl, m pa t fò lekòl. M pa egare, m pa t vin fè moun ri m la. Nèg yo pa t fò lekòl. Se ke pou nou non, baz pa gen youn nan nou te fò lekòl. Nou pa t fò. Nou te pase lekòl, nou pa t fò. Ok. Nou te pase. Yeah, pase, nou pase. Nou te vizite lekòl. Nah. Ou gen pou wè lè Too Nice te lekòl, lè yo di, how are you? All right, let's go to the question. Let's go to the question. Ah, kòmanse wè la, mesye. Yes, la. Bon, ban mwen, talè. For example, guys, ban mwen. Si telefòn mwen la, nèg y ap ka wè. Nou pa wè, pa wè. Nou pa wè. You can just do like this, though. Nèg ki gade telefòn mwen, li pèdi. Ah, let me look this way then. Non, ou ka gade. Ok, guys, n ap kòmanse. Ok, avan n kòmanse, m jwenn anpil mesye. M ap, ou konnen. Ou konnen nèg pa te lekòl, nou pa gen bagay kare lakay nou, so n ap fè lòt ti wout sa. Oh, gad lavi. Sa, ye. Bon, fè l nan sa, talè. Eh, kare, kare. Ok. Wow. W ap ekri non nou la? M ap ekri Mike. Alright. 50 dola, fò m jwenn, fò m jwenn fè gaz. Avèk Godley. So, chak moun ki reponn yon kesyon, Kòman ekri G a la? W ap mete pwen pou yo. Boul. Sa e Mike Godley boul. Enben, ok. Yeah. Simple. Mike Godley boul. Boul grenn. Dada. Kèk ti bèt. Ok. Wi. N ap prale. 50 dola, m ap wè ki nèg k ap fè talè, m sere ba. Konbyen kesyon? Ou pa bezwen konnen. Enben, ok. Let's get the point. Ok, premye vide, premye kesyon talè. Ale. M pa ka tann mwen kesyon sa yo non. Sa fè ke plis kote pou 50 dola la. Mwen m gentan wè m genyen mwen menm. E vre? Wi. Ebyen n a wè. Ok. Ou tande m? Yeah. Kesyon an pou ou, Gino. M ap koute w, wè. M kanpe wo, right? Toutan m kanpe plis, se pi piti m ap pi piti. Shit. Yeah, shit. Shit. Repete ankò. M kanpe tou dwat, right? Toutan m kanpe plis, se pi piti m ap pi piti. Se pi piti w ap pi piti. Ou gen 5 segonn. 1. Lapli. Ok, e ou menm, e ou menm Godley? Lapli tou. E ou menm? Yeah. Ki repons lan? Hold on. Reponn ankò. M kanpe tou dwat, toutan m kanpe plis se pi piti m ap pi piti. Ba. Ou kanpe tou dwat. Toutan. Ou wè. Ok, toutan ou kanpe plis, pou plis tan se pi piti w ap pi piti. Pi piti w ap pi piti? Shit. Ou gen 5 segonn. 1. I mean, djin. Souple, pote yon vè dlo mwen. Djin, like. Mwen, m ka reponn ankò? Non, pa gen sa ankò. Ou pèdi. Ou pèdi, tout nèg pèdi. Yeah. M te ka ba ou zo. Tout nèg pèdi. Repons lan se balèn, zo. Oh, shit. E pa shit, e pa shit, e pa shit, e pa shit, e pa shit. Nou la, nou la. Li te ka ba w zo tou, papa. Men ak ba w zo. Ba w zo. M pa ka gade non, mesye. Non, monchè, m pa gade, monchè. Damn. Gad kote m pa jwenn bagay sa yo. Ok. Dezyèm kesyon an, Kijan yon fanm fè 25 jou san dòmi? Kijan yon fanm fè? Fè 25 jou san dòmi. Ok, m ap redi l ankò. Kijan yon fanm fè fè 25 jou san dòmi? N ale, Gino. Kijan yon fanm fè fè 25 jou san dòmi? Shit, ann gade non. M pa vin pèdi lajan m nan la vre zo. M te di nou pa fasil, m te di nou sa. Ou gen 5 segond. Lè gen fredi. Sa ye fini, ou fini? Yo. Èske ou fini? Zo, I don't know, bro. What? Ok. Ou gen 5 segond. Ou ka still mete pwen pou si moun nan manke jwenn li, zo. Ou konprann? Ann ale. 3. Yo. 4. 5. Ou pèdi. Ann ale gad lè. Ou di kijan yon fanm fè 25 jou li pa janm dòmi? Lè li mouri. Ah, ou pèdi. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Wi. Di l ankò, di l ankò pou mwen. Kijan yon fanm fè fè 25 jou san dòmi? San dòmi. San dòmi. Wi, li mouri. Kabann. Non, ou kaka. Nah, zo. Mwen ka genyen. Ou fini? Yeah. Ou vle m di ki nèg ki genyen? Nou youn nan nou pa genyen menm. Ok, èske 12 kesyon l te ye sèlman mesye, ok? Ok. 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 Kisa k tonbe ki pa ka mache? Simple. Sa easy mesye. Lapli. E ou menm? Ou fini? Wi. Ok, e ou menm? Ou di kisa k tonbe ki pa ka mache? Sa k tonbe ki pa ka mache. Wòch. E ou menm, Zomike? Clément. Non, Gino genyen. Of course, bro. Lapli kouri, papa. Kòman l kouri? Kòman l kouri a, Zo? Ba, what you mean, Zo? E anlè l ap soti, Zo? Non, non. What you mean, Zo? Lapli, lapli. Lapli li, Zo. Nah, Zo, lapli tonbe, Zo, li pa ka kouri, Zo. Kòman li fè pa kouri? Lapli tonbe, non, li pa kouri, Zo, li tonbe, bro. What you mean, Zo? Li pa kouri, Li still walk. Stop it. Zo, kòman Zo? Zo. Sa mi fè de la wi, dan Zo. Ok, lè l ap sot nan syèl la, li pa kouri, l ap kouri, l ap desann. Sa, tout moun ki pral konnen, mesye. M genyen deja. Ah, monchè, ah, non, monchè. Ah, sa se yon lajan, yon lajan. Ah, nèg sa yo kraze peyi Ayiti sa, e kwè. Pwoblèm yo miltip. Ok, kisa ki gen on dwèt pous avè 4 dwèt ki pa vivan? Kisa? Ki gen on dwèt pous avèk 4 dwèt ki pa vivan? What? Ann ale Gino. Ann ale boul. Kòman l pa vivan? Pa reponn kesyon an menn. N ap vin di kòman li pa vivan. Ou pa konn kòman li pa vivan, reponn kesyon an. Ou gen 5 segonn. 1. Ou gentan gen 1 deja. Ok. Ou fini? Ou fini Zo? Yeah, bon. E ou boul? Ou di ki on bagay ki gen on bagay ki gen 4 pous? On bagay ki gen on pous avèk 4 dwèt ki pa vivan. Ou pa ka pale non Gino, ou fini. N ale. 4 dwèt ki pa vivan. Ou gen 5 segonn. Simple. 1, 2, Pyebwa. 3, 4, 5. E ou Mike? Plant. Nou pèdi mesye. Bagay lan se gan li ye mesye. Oh mesye, come on mesye. E 5, e 5 ye. Non Zo. On pous, 4 dwèt mesye, ki pa vivan mesye, sa li ye mesye. Come on mesye, nan fè m wont mesye. Ok, ok, ok. Ah monchè mesye. Ebyen Zo, l ta sipoze plizyè Zo, konn sa. E 5 gan genyen nèg Oh my God. Nou pa konprann Zo. On pous, sa sa ye gad li. Ou pa gentan konprann. Ok, sa sa ye. E pou e tout se dwèt. Se pou sa fò fè kesyon confuse ou Zo. Ok, ok. Ou wè m byen fè kesyon, pa gen kòken la, m pa fè kòken Zo. Bay sa, bay fò fout ou pa ba. Bay sa, kesyon sa ou pa ba. Alright, bro. Ann ale nan next time. On pous 4 dwèt. Misye kontan li en. Gèt manman. Of course I'm a. Wow. Kisa? Nou tande m? Wi, wi. Nou tande m? Yeah, nou tande w. Kisa ki gen moute ni desann ki rete nan menm plas la? So, ou di kisa ki moute li Ki gen moute ni desann ki rete nan menm plas la? Ki rete nan menm plas la. Ou gen 5 segonn. 1. Moute li desann. Pa pale non Mike, se misye ki pa pale. Pou pa bay repons la. 1. Laj ou. 2. Ok. E ou menm? Kisa ki moute, epi ki desann. Kisa ki gen moute, ki gen desann, ki rete nan menm plas la? E ou menm? 5 segonn. Number. Ok. Like, nimewo, ou konprann? E ou, Mike? Oh, fuck. Men di l ankò. Kisa ki gen moute ni desann ki rete nan menm plas la? Kisa ki gen moute ki desann ki rete nan menm plas la? Ki gen moute, ki gen desann, men ki rete nan menm plas, nan menm pozisyon an. Ou gen 5 segonn. 1, 2, 3, 4, Laj. 5. Pa ka laj, mesye. La mach eskalye, men. Mach li ye, men. Mach eskalye, mesye. Yeah, you're right, you're right. Gen moute, gen desann. Eh, nèg. Ou, èske m pa, èske bagay la pa bon? Èske l pa bon? Ah, men ok. Pa fè koken, en en, w ap ban m gwo de. Nou panse m ap vin bay la. Ou just gentan sa pa di l. Kòman pou l te di a? Ke then. Mwen menm, e kounya mwen fè sans. Oh, ou di m. Yeah, li fè sans. N ale kot lòt kesyon. Pa konnen, pa t ka pa ankò, dò. Ok. Ok. Ki, n ap tande m? Ok, ok. Wi. Ok. Kisa, n ap tande m? Pran sans kesyon an, mesye. Yeah. Kisa ki pou ou, men moun itilize l plis pase w? Ok, 5 segonn. Hein? 1, 2, 3, 4. 1 segonn. Misye. 5. Ou fini? Yeah, bro, what? Alright. Hein? Kisa ki pou ou? Ou tande m? Men moun itilize l plis pase w. Zozo m. Oh, gad lavi. Ah. Ou fini sa e dènye w? Wi. Ok. Kòman? Paske Kòman moun itilize l plis pase w? Oh, paske chak jou mwen. E ou? E ou? Kisa ki pou ou, men moun itilize l plis pase w? Ay. Sa easy, mesye. Li gon nèg. Ann ale, ann ale. Damn! Oh la, Ou gen 5 segonn, tout menm jan avè tout nèg. Ki pa gen kòken nan bagay la. 1, 2, 3. Pawòl ka sot nan bouch ou. 4, 5. Kòman pawòl ka sot nan bouch mwen, mesye? Gade kaka, mesye. Ki moun ta vle gen Ban nou repons lan? Kisa ye? Non, Zo. Oh, shit. Nèg ap fè m wont wi, mesye. Damn, Zo. Non. E pa fè wont mwen. Krezo a konba. Li pa fè sans, mesye, sa vle di. Se ke lè, Li fè sans, bro. Kòman li fè sans lan? Ou konn Èske, èske, Konbyen fwa ou rele tèt ou? Non tèt ou. Chak jou m rele tèt mwen, papa. Nah, Zo. Ou, sa vle di chak jou ou rele non. Wi. Nah, Zo, you tripping, Zo. Nah. I swear to God. Godly every day. For real, bro? Every day. You for real, man? I'm not lying, Z. Nah, Z, God gonna fuck you up, Z. I'm a God, nigga. Yo, God gonna fuck you up, Z. What you mean? Yo, men la, sa m di a, e sa ye, frè. Li pa ka sa, Zo. Nah, Ok, Se non li ye. Hein? E non li ye, Zo, e non li ye. Kòman non? Ok, lè w nan plan job, e pa ou ki itilize? That's crazy. Every day? Misye pa konprann non, nèg. Ah, monchè. Yes, misye pa Misye pa konprann kesyon non, nèg. Misye lwen, wi, Zo. Misye te, ou te bay misye bwè, ou te bay misye bwè boul. Yeah, misye t ap bwè talè. Sa k fè sa, Ki moun ki ta itilize? E li t ap bay fimen, man. Se pou te di, on moun rele w, on bagay plis pase w. Bro. Ok. Kesyon m ap poze. Kesyon an bon, Zo. Dakò. Zo, Zo, you don't get it, Zo. Ok. Ou rele God, pa vre? Godson. Ou pa jwenn, Like godly. Sa vle di, chak jou ou rele tèt ou God. Wi. Bon, m se pitit Bondye. Monchè, al. Gade yon dezòd, gade yon panik. Pa gen bagay la. Ah, la, gen bagay la, mesye, nou reponn yon bagay, mesye. Oh. Alright, so, dezyèm kesyon an. Kisa, talè, fò m gade kesyon ankò, m pa voye kaka sou nou. Moun ya fè m bagay la, man. Ok, an avè m? Yeah, yeah. Sa m pa konn si l ap bay sans non, but, ok. Kisa ki pa janm poze kesyon, men ki toujou reponn? Kisa ki pa janm poze kesyon, men ki toujou reponn? Simple. Telefòn. E ou, gade. Men sa. Kisa ki pa janm poze kesyon, men ki toujou reponn? Eh. Shit. Sa ki poze kesyon, men ki pa janm reponn. M pa kwè non. Li ka poze, se ke yon bagay ki ka poze kesyon, men li pa janm reponn. Li pa janm, li pa poze kesyon. Sa vle di li pa janm poze moun kesyon. Men ki ka reponn. Li ka reponn kesyon. Jako. Ou fini? Kabann. Ok, kabann. Ok, pou videyo ka pi long, mesye. Ou menm fò m fè bagay la, nan revize. E ou menm? 5 segonn pou ou. Ankò? Yeah. Si w kite repons ou kite. Si w pa, si w gon lòt di yon lòt. Ou gen 5 segonn. Damn, bro. 1. Mès. 2. Se ke w ban m yon dezyèm chans. 3. Ou m ka reponn kounya? Talè, talè ki di ou fin reponn. Ah, so. 4. I gotta think hard, boy. Alright, m ap fè vit, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Shit, you can slide twin, bro. Ah, e ou menm Godly. Ok, ou di konsa? Reponn, reponn mwen ankò? Kisa ki pa janm poze kesyon, men ki toujou reponn? Reponn kesyon. Gade yon mesye. Gade koze. Yo santi men. E ou menm Zomike? Kleren. Kleren ou o. Sa pi mal. Sa pi mal. Kleren. Gade kaka. Ay. Crazy. Repons lan, tande. Yo. Gino gen rezo, telefòn li ye rezo. Telefòn? Ya nèg. Telefòn ka poze kesyon? Telefòn pa janm poze kesyon, but ou toujou reponn kesyon. Telefòn zo, right? Kòman ou a manch? Telefòn li ye tout bon? Ya. Menm misye pa ki reponn kesyon. Ok, ok, tande, tande. M di w konsa, èske n ap tande kesyon ankò, mesye? Tande. Tande. Pito m te di Google yon fwa. Tande, mesye, tande, tande, tande. N ap tande m? N ap tande m? Èske n ap tande m? Ah, mesye. Ok. Kesyon an di konsa, kisa ki pa janm poze kesyon, men ki toujou reponn? Sa sa vle di mesye? Come on mesye. Yeah, m t ap kalkile bagay sa yo. Èske m fè manti? Si l fè sans, di l fè sans. Si l pa fè sans, di l pa fè sans. Se t ap toujou telefòn paske Google la se anndan telefòn li ye. Wi, m ba w legen, m ba w kalèn. Ou gen, ou gen. Bon, oh, bon, reponn. 50 dola, ba 25 mwen, 25 pou ou. E mwen, e mwen k pa pou. Sa w pa ka mache nan lari a, monchè. Bon, e nan panse m ou pran yo. E pa ou k bon pou nou, baz. Ok. Ok, mesye, n ap tande m? Simple. Sa, mesye. Ok, simple. Bon, m kòmanse ak Zomike. Ou konprann? Paske ou ale, ou ale avan twòp. Zomike, w ap tande m? Kisa? Tande m wi, Zo, pran sans kesyon an, Zo. Pa vin fè bagay. M konn, m gentan konnen nèg pral fucked up bagay lan kanmenm, Zo. Kisa? N ap tande m? Kisa ki gen tèt, men ki pa gen men? Kisa ki gen tèt ki pa gen men? Zozo. M konnen misye ta di sa. On gaz m konnen misye pral di sa nèg. Depi lakay m ap panse a kesyon m di yon nèg ka di sa kanmenm mesye. Yo! Ou fini? Ou fini? Oh, of course misye fini. Ou fini? Kisa ankò? Kisa ki gen tèt men ki pa gen men? Nen krèk. Se sa wè de kaka mesye. Se wè lavi. Ok. Si Zomike reponn lakansyèl, m reponn latè. Alright, ann ale boul, ann ale boul. Yo! Kisa w di an? Kisa ki gen tèt men ki pa gen men? Kisa ki gen tèt men ki pa gen men? Shit. Ann ale, ann ale, simple. Monchè, m ka di poul, men m pa konnen. Li sanble tèt mato wi, men li ka mato wi. Paske mato gen tèt papa. Mato pa gen. Nou vle m ba nou repons lan? Poul gen men. Nou vle m ba nou repons lan? Repons ou kesyon? Oh yeah, poul gen men. Kisa ki gen tèt ki pa gen men? Mato. E ou Zomike? Mato. E ou? Shit. Gen avan. Bwè rezo. Ok. Repons lan se e boutèy, mesye. Oh, ou wè, misye reponn yon lòt fason. Se konsa li ye, Zo. Se konsa kesyon lan telefòn nan, Zo. Boutèy li ye, Zo. Boutèy, boutèy, èske yon boutèy pa gen tèt, èske boutèy la gen men, Zo? Boutèy toujou gen, boutèy gen tèt. Ah, misye pa konprann, Zo. Ou konprann, mwen menm pa nan bout ou, papa. Li gen tèt bwa tou, Zo. E bwa, Zo, e pa kale. Oh! Non, Bwa Kale. Mwen kisa li, mwen ki. Gon dyare nan lari an. Li genyen. Shit. Reponn non, reponn non. Sa m reponn nan, tonnè boule m. Junior reponn. 50 moun. Si w kwè nan kesyon, rete nan kesyon, Zo. Yes, m kwè nan. Ou wè jan m te tounen bagay lan, m te fè Junior manke pèdi. Mwen menm sa m di, ou sonje sa m te di wi? Misye bwè kesyon. 50 moun. 50 moun. E ou, 50 moun, se ke ou miltipliye men yo. Mwen pa ka leve elefan non. Moun ka leve a. 100 moun wi Zo. 100 moun pa ka leve yon elefan? Non. 100 moun wi Zo. Non Zo. Kòman di? Mwen pa ka leve. 100 men men. A 100 men Zo. Mwen pa ka leve elefan Zo. Kesyon sa bèl Zo. Ok, nan tande, ban mwen di ankò. Ban mwen di pou pèp la. 100 men, anben avèk yon traktè. Ban mwen di pou pèp la ankò. Nan tande? Nan tande? Yeah. Kòman ou ka leve yon elefan 100 men? Men sa bèl kesyon mesye. Sa m renmen kesyon sa Zo. Avèk vwa w. Ah, men li. Vokal ou. Ban m ba n repons lan, nan tande m? Avèk vwa w. Nan tande m? M ap redi kesyon an m ap tou ba n repons lan. Pou n konprann pi byen. Pou n pa vin di m anyen la. Ah, monchè, vòlò ye. Ok. Kòman ou ka leve yon elefan 100 men? Elefan pa konn gen men. Pow! Nou pa t konn sa menm, Zo. Kòman elefan pa konn gen men? Tande wi. Kòman ou ka leve yon elefan 100 men? Sa 100 men vle di? Sa 100 men vle di? Nou pa egare. M pa renmen w menm. Anben ok. Èske sa pa bon Dino? Yeah. Anben ok. Kòman, m pa, non, kesyon, e, kanpe la. Kesyon pa fè sans, tande la. Tande, tande, tande. Kòman? E sa, e sa, e sa m ap bay. Kesyon pa fè sans. Tande, tande. Kòman, kòman ou ka leve yon elefan 100 men? 100 men, a vokal ou frè. Depi w rele elefan, li ka sote, li leve nan dòmi an. Fout ou kout pye. Elefan konn gen men, papa. Ok. Non, misye ap vòlè, mesye. Ah, on vòlè, misye. E pa nèg pò Okap? Wi, nèg Okap. Nèg fini, mesye. Nèg Pòdepè bon nèg, wi, non. Wi. Wè, wè, wè kon. On vòlè. Wè nou 3 se nèg Pòdepè, nèg Sen-Lwi, nèg Labe. So, vòlè sa, Okap, ah, monchè, non. On vòlè. Yo, kesyon m al reponn. Bon, gade konbyen premye la, non. Zewo? On vòlè sa m reponn nan. This nigga got three, what the fuck? Nigga, I'm the best, nigga. You the best. Get mine, you the best. Ou fou, ou fou. Talè a mwen nèg yo ap etidye, yo kite m lòt bò a. Ok, ok, n ap tande m? N ap tande m? Dènye kesyon, mesye. Kisa? Ok, tande m? Tande m byen pou n pa di pa gen sans, mesye. Tande m. M te di w kesyon pa fasil non, mesye. Si m pa di nou sa. Ok. Kisa ou ka leve avè men dwat ou, men ou pa ka leve avè men goch ou? Soz. Ban m gad kesyon ankò pou m wè si m byen di l. Kisa ou ka leve a men dwat ou pa ka leve a men goch ou? Yeah. Ou ka ba m avèk yon men ki pa. Se vre wi. N ale non. Mwen, m pa ba w manti. Ou vle m reponn kesyon ankò? Mwen reponn li. Ok, talè fò m byen di kesyon an koz yon bagay. Ok, kisa ou ka leve avè men dwat ou, jamè avè men goch ou? Leve oubyen bat? Leve kòmsi pote. Pote a men dwat ou. Men gen plizyè bagay, gen plizyè bagay m pa ka leve a men goch, men. Galon dlo. Mesye gade kate nèg, gade kate egare, gade, gade egare yo. Kòman, gade, ok. Telefòn men. E ou, ou pa ka leve telefòn avè men dwat, Gino? Non nèg. M ka leve, ou di a ki, ou pa ka leve avè men dwat? Ou ka leve l avè, ok. Kisa ou ka leve avè men dwat, men ou pa ka leve avè men goch? Sa bèl non, bèl ti kesyon. Kesyon terib da. Ou fini? But mwen menm, si se bat misye te di m t ap di laponyèt. But se leve ou di. Ah, ou pa ka fè la tou lè de. Yo, men mwen sa lou. M pa alèz nan bò goch la. Lè m ap bat li. Lè men sa fè m mal. Ah, you know, masisi. Ale, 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 Zomike. Zomike, ale, Zomike. Ale non, Zomike. Pou mwen sa w di. E di m ankò. Kisa ou ka leve avè men dwat ou, men ou pa ka leve avè men goch ou? M bon wi. Rad. What? Ou pa ka leve men rad avè men goch, men se kòman men a bòs. Ou menm ou bay kazèn li papa. Ok, repons lan, n ap tande m? Ou vle moutre nou yon bagay? Wè? Gade, èske ou ka leve men goch avè men goch? Ou konprann? Ou ka leve men, ou ka leve men goch avè men dwat, right? Ou ka fè konsa, right? Èske ou ka leve men goch avè men goch? Oh, tout lè ka leve lòt. Èske ou ka leve men sa avè men sa? Ou te di men dwat, men. Tande, m ap tounen kesyon ankò pou apre, ok. M di w konsa, kisa ou ka fè avè men dwat ou, men jamè avè men goch ou? Èske m pa fè sans, mesye? Come on. E tèt nou pa la, tèt nou. Bon, ok, ok, men li, men li, men men goch la, men kanpe la. Men men goch la, men men goch la, m leve a men dwat la, men li. Misye pa konprann non. Kòman m pa konprann nan? Anben, kesyon pa fè sans. Wi. Li pa fè sans. Kesyon pa fè sans. Alright, anben guys, that's it for today. Sa mouri nan mouda w. Sa se dènye kesyon. Ou fout manti! Sa se manti! Kòm tou m gen Moun ap wè, moun ap konprann. Kòm tou m gen tou m pa kè. Sa se dènye kesyon an. Guys. Yeah. M ap di nou like, subscribe and comment guys. Please guys. Ou wè nèg ap fè djòl pwès toujou. Men goch sa Alright guys, mèsi pou paske nou ta gad videyo an guys. Mèsi anpil, share videyo an pou mwen silvouplè. Imagine ou pa Gade comment anba videyo an. Mèsi anpil guys. Bye guys. I pull an anus out the lamb truck, fell asleep flying. I thought them niggas had my back, but I'm steady seeing signs. And.